Bonjou, bonjou, nou anfòm? M pa vin fè live sa pou m fè zen, ni m pa vin fè live sa pou m jistifye m devan pèsòn. Men m wè kòman moun entènèt ye, so lè yo bezwen fini avè w, kijan yo itilize pou yo fini avè w, so. M pa vin fè live sa tou pou m pran pòz rizèz mwen, non. M vin fè live sa, so. M leve maten an la sou entènèt mwen sou m yon sèl vakam sou e foto Widiana pibliye, videyo Widiana pibliye. M pa vin fè live lan pou m vin pran pòz rizèz mwen non. M vin fè live lan pou montre nou kòman nou menm moun entènèt nou mechan. Maten an m wè yon moun voye yon link ban mwen, so lè m antre sou link lan, m tonbe sou paj Doudoune. M pa t konn moun ki te Doudoune nan paske m pa konn siveye afè moun yo. M tonbe sou paj Doudoune, so sa se detwi moun li rele. Ou pran yon foto ki te pibliye deja depi sa gen nenpòt prèske 1 an depi telefòn mari m te pèdi nan tounaj lakay mwen. Telefòn Jean Lanois te pèdi. Jean Lanois pa yon moun ki renmen mete kòd sou telefòn li. Moun ki te pran telefòn nan se pwòp moun nan sen nou ankò. Moun nan pran yon pakèt foto m te genyen sou telefòn mari m. Li pran yo, li voye yo nan gwoup, li pibliye yo. Epi pandan gen pil zen sou nèt lan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale. Anyen ou pa di, kot videyo poste nou, kot foto poste nou. Yon pakèt bagay ki te pase deja ou chita ou fè moun yo kwè nan sa w ap di an tèlman w ap esplike. Mande sa ki MVP m pa konnen, tande m tande y ap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen, gwoup feyton m ap jwe avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup, m pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, Doudoun, Doudoun, on jenn fouye. On jenn fouye Doudoun, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja. Avèk telefòn Jan ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoun, on jenn fouye, on jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w ap di moun yo, Widiana t al nan krèy. Alò, m se yon moun, m se yon moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la. Non, nou pa serye. Ou pran yon vye foto, yon foto ki te la deja. Bagay sa te pran lari deja, foto sa yo te pibliye deja. Wi, m konsyan, men e sou telefòn mari m yo te jwenn yo. Nou te pale de sa. M te pale sou sa deja. Ou moute rezo, ou pran menm foto toutouni sa yo, Doudoun. Ou mete kòm background ou, Doudoun. Pibliye yo, ou di moun yo ke Widiana nan krèy. E kont mwen ansanm avèk Milova tou pa rive jiske la. So mwen menm ansanm avèk Milova gen kont frekan nou ansanm. Ou wè sa w fè an? Doudoun. Doudoun, sa w fè an? E rezo a nou mande m nou ka panse e YouTube k ap fè m viv non. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. N ap chèche sa lontan m ap bay n rezo a. M ap ba w entènèt la tande. Bon dezole pou tout moun m t ap jwe nan feyton yo m ap kanpe. M ap kontinye une femme démoniaque. Dezole fanatik mwen yo dezole. M ap kontinye feyton an. Ou wè m te fè tounaj yè. Menm yon foto. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Nou konnen bagay lan se yon bagay mistik li ye. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Yon foto kote Manmi Mona ap fè yon sèn. M fè yon foto m mete sou Instagram m di feyton an pap kraze paske yè m t ap fè tounaj. So ou pran videyo a ou di Widiana al touye Milova, sesi sela ou pran ti foto ou fè videyo poz sou li. Rezo a nou t ap mande m ap ban nou rezo a. Yes. Dezole fanatik mwen yo, y ap chèche sa lontan. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. Kòb Une femme démoniaque la menm peye m poko ka peye atis yo nan Une femme démoniaque paske kòb la m poko janm ka jwenn li. Kòb la poko janm disponib. So e pa YouTube k ap fè m viv. M ban nou rezo a. Dezole fanatik yo. So pou Une femme démoniaque, yon bèl feyton li ye. Yo fè Kalezo pa kontinye ekri feyton an ankò. Yo di Kalezo a di a pwòp bouch li menm, pwòp moun ki nan staff la, pwòp moun k ap jwe nan feyton an ap ekri l pou yo di l kraze pwojè a nan men Widiana. Ebyen e pa Kalezo kraze pwojè a nan men Widiana, m ba nou rezo a. M ba nou rezo a. M kanpe Une femme démoniaque. Dezole guys, dezole, dezole fanatik fidèl mwen yo. Moun ki te renmen Une femme démoniaque yo, dezole. So, m kanpe feyton an. Tout moun t ap jwe nan feyton yo, m dezole. Kòm nou potko peye m, nou mèt kenbe kòb m te, tout pati m te jwe yo, m pa bezwen touche yo. Moun n ap ranplase m nan feyton yo, nou mèt peye yo kòb lan. So sorry guys. M bay rezo a. So, kòm m gen kèk moun m siyen kontra avè yo pou m fè spot pou yo, m ap still fè spot pou yo. M ban nou rezo a. E pa rezo a nou te bezwen, m ban nou rezo a. Doudoun, m fè w kado views m t ap jwenn yo, tande? M fè w kado yo. So, se sa w chwazi fè antanke yon jèn fi. So, bagay sa yo te pase deja, bagay sa yo. Foto ki te pibliye deja, yon pakèt foto ki te pibliye deja. Way, Doudoun pran yo la, l al met pandan moman gen pale anpil lan, l al reposte. Poukisa? Poukisa? Poukisa w fè sa? Yon jèn fi w ye. Si m di nou m pa konn bagay ki rele MVP l ap pale de li a. E tande m tande y ap pale de bagay sa. Sa m met nan MVP. Kote m jwenn tan pou bagay sa? M pa yon moun ki renmen al nan pwogram. M pa konn al nan pwogram. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? E paske w mechant. Ou konn sa w fè an trè byen. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Nou fè yon pakèt fake paj. M wè nou! Nou fè yon pakèt fake paj n ap joure m. Dat n ap joure m. Si m t ap reponn, m pa t ap reponn nou deja? M pa t ap reponn nou deja? Pou valè nou fè fake paj, nou ekri m an prive, n ap joure m. M t ap reponn nou deja. So, jan m di nou an, e pa lajan YouTube k ap fè m viv. M prete nou YouTube la pou yon ti tan. Dezole fanatik fidèl mwen yo, so m konnen e pa sa nou t ap janm renmen. Moun ki di konsa, Widiana pa kanpe feyton an, dezole. M pase twòp mizè pou feyton sa. Twòp mizè. Sa fè senkyèm fwa feyton sa rechoute e pwoblèm. Pa gon lè nou gen tounaj pa gen pwoblèm. Atis yo pa vin alè. Moun ki pou la pou l jwe an, lòt moun ki pou jwe avè l lan pa la, yo fè kòlè, y ale. Twòp mizè, so. Se vre feyton an bèl, m konnen nou renmen feyton an, m ap kanpe, m p ap kontinye. M pa konn pou konbyen tan m ap kanpe karyè m, m pa konn pou konbyen tan, men pou le moman, Doudoune m prete w entènèt la, m prete w li paske w mechant, ou mechant, ou mechant, ou konn sa w fè an trè byen, ou mechant, ou mechant. On jenn fi w ye, bon, menm si m te fè l, ou pa ta dwe fè sa, m pa fè l, sa w ap pale a ou pa konnen l, ou pa konn sa w ap pale a, ou mechant, on pakèt foto ki te pibliye deja, ou repran yo pandan moman zen, ou konn kòman moun entènèt ye, gad sa w fè. Mèsi. Moun yo ap mande, moun yo ap mande ki feyton m ap kanpe a, Une femme démoniaque. E se si m ap kanpe nan tout feyton m t ap jwe. Kòm m pa t gen yon kontra k te siyen, m pa t gen yon kòb m t ap touche pou feyton m t ap jwe, genyen sèvis m t ap rann, genyen views m t ap bay moun nan. So genyen tou m te gentan fini, m byen kontan. So dezole, dezole lòt moun yo, m p ap kontinye. Moral mwen pa anpè, lespri m pa anpè. Lè m di nou, lè m leve maten an, m wè, m wè, m moute sou Instagram, m wè tout moun ap pale, yo pibliye foto Widiana, yo pibliye videyo Widiana. Wi. Wi. Bonjour, désolé guys, talè. Talè, wi. Pwoblèm mwen la, silvouplè.